Ouvè gran mwen e prions. Nous t'élevons plus haut. Nous t'élevons plus haut. Nos mains levées, bras ouverts, grands et prions. Jésus, nous t'aimons. Mains levées, bras ouverts, grands et prions. Nous t'élevons plus haut. Nous t'élevons plus haut. Mains levées, bras ouverts, grands et prions. Jésus, nous t'aimons. Que tous les autres noms disparaissent. Alléluia, tu sièges sur ton trône. Que tous les autres noms disparaissent. Jésus demeure le seul. Que tout Nos mains levées, bras ouverts, grands et prions. Nous t'élevons plus haut. Nous t'élevons plus haut. Nos mains levées, bras ouverts, grands et prions. Jésus, nous t'aimons. Mains levées, bras ouverts, grands et prions. Nous t'élevons plus haut. Nous t'élevons plus haut. Mes bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Se pou mwen yon imans plezi m kapab avèk ou jodi a, an se mèkredi 28 janvye 2026. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap koute, nou kontan salye w nan lè sa. Se yon jwa entans, yon plezi pou nou kapab live atravè Facebook, epi pataje ribrik abityèl la avèk ou atravè WhatsApp. Nou kontan salye nou tout e nou chak, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa w ap koute nou, nou kontan salye w, nou kontan ansanm avèk ou, nou kontan retwouve w nan lè sa a. E se pou nou yon imans plezi pou nou kapab ansanm. E sa fè kèk mwa menm depi ke ou pa gen chans wè vizaj sa a, ou pa gen posiblite gade ministè entèsesyon d'une manière live. Men Bondye fè gras jodi a, nou gen posiblite pou nou kapab monte, pou nou kapab pale ansanm avèk ou. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap koute n nan lè sa a, nou kontan ansanm avèk ou, nou kontan salye w, nou kontan pou nou kapab travay ansanm. Nou di Bondye mèsi ki pèmèt nou jwenn posiblite sa a. E tout glwa pou Bondye. Donk, avan tou, nou prale lapriyè, nou prale chèche la face bénie de Letènèl, paske klèman di nan pawòl li, anyen pa bon lè l pa la, e san li tout travay ven. Pou sila, nou kapab enkline w pou nou kapab lapriyè. Que ta présence remplisse ce lieu. Céleste Père, en Jésus-Christ, Dieu redoutable, invisible, immortel, Dieu trois fois saint, nous humblement prosternés devant face bénie, en ce midi, accompagnez chaque frère et sœur, chaque bien-aimé qui est avec nous, qui est à bord, et soit qui suivent nous à travers Facebook, soit et qui tande nous à travers WhatsApp, kèlkeswa kote ou ye, nou va béni au Seigneur. Oh, mèsi anpil. Oh, pou gras ke w fè ministè entèsesyon, nou gen posiblite remonte sou entènèt la pou nou kapab kontinye fè travay la. Nou mèsi, Senyè, pou jan ou te fè l, malgre sa te difisil e menm parèt enposib. Bon travay, wi, pou ke nou kapab relanse, nou di mèsi pou sa. Mentnan, kote nou gen posiblite monte jodi a, atravè entènèt la pou nou kapab pale avèk oditwa la. e avèk espektatè nou yo. M ap mande ke gras ou va beni nou, ou va pran kontwòl aparèy yo, ou va pran kontwòl entènèt la, e ke tout bagay kapab ale byen, pou ke tout bagay kapab byen dewoule, pou glwa non w kapab manifeste. Asiste nou avèk nou, beni nou, Senyè. Beni moman sa, beni mwen sèvitè w. Malgre nou pa diy, nou pa bon ase pou nou kapab monte, men avèk pwisans e gras ou, konsa nou va pli ke venkè. Pèse kri nou devan w. Nou pa priye an kalite moun ki bon, moun ki diy, ki kapab. Nou priye avèk padon pou peche nou, pa le mérite de Jésus-Christ, à lui seul soit l'honneur, la gloire, la puissance, au siècle des siècles. Amen. L'honneur pour toujours. N ap salye tout moun k ap gen chans pou monte nan lè sa. E ou menm k ap tande nou atravè WhatsApp, chak gwoup yo, nou salye w. Men avan tou, nou prale pwosede a lekti de la pawòl. N ap mande w kapab ouvri Bib ou avèk nou. Nou prale pwosede nan Matye chapit 13, vèsè 24, rive nan vèsè 30. Matye chapit 13, vèsè 24, n ap fini nan vèsè 13. Jezi ba yo yon lòt parabòl ankò. Li di yo konsa, peyi wa ki nan syèl la, se tankou jaden ni, men yon moun nan nwit, pandan tout moun t ap dòmi, yon lènmi lan vini, li simen move zèb nan mitan mayi yo. Apre sa, l ale. Lè mayi a fin pouse, yo pran jete zepi. Lè sa a, move zèb la parèt tou. Moun ki t ap travay ak mèt jaden an vin di li, Mèt, se pa bon grenn ase nou te simen nan jaden w lan? Kote move zèb sa yo sòti? Li reponn yo, Se yon lènmi m ki fè travay sa a. Travayè yo mande li, Ou pa ta vle n al rache move zèb yo? Li di yo, Non, poko fè sa, paske antan n ap rache move zèb yo, nou ka derasinen mayi yo avèk yo tou. Kite yo grandi ansanm jouk yo rekòt la va rive. Lè sa a, m a di moun k ap ranmase rekòt la, rache move zèb yo anvan mayi yo, fè pakèt pou y al boule mayi a menm, mete li nan galata mwen. Ke Bondye nan gras li kapab beni pawòl sa yo pou edifikasyon nanm mwen menm avèk ou. Frè e sè byeneme, chè entènot, nou kontan retwouve w nan lè sa a. Nou kontan akonpanye w, nou kontan rejwenn ou, paske Bondye fè gras, nou gen posiblite monte nan lè sa a. Mains levées, bras ouverts, grand et priant, nous t'élevons plus haut, nous t'élevons plus haut. Mains levées, bras ouverts, grand et priant. Frè e sè byeneme, chè entènot des ondes, nou remèsye le Senyè jodi a ki pèmèt nou gen posiblite monte ansanm pou nou kapab pale ansanm avèk ou. Alò, se yon plezi pou nou e nou kontan piske nou ansanm jodi a pou nou kapab avanse pou la glwa de Dye. Nou tante fè yon live, e piske konnen sa gen lontan depi nou kanpe, e ou va eskize nou tou si ou ta wè kèk koupi, ou ta wè kèk anomali, piske nou kanpe lontan. Telefòn kapab bay kèk ti pwoblèm, m espere ke nou konprann sa. Men n ap travay d'une manière pou ke nou kapab rann ke tout bagay kapab fèt d'une manière professionnelle, paske n ap travay pou sa. Ankò nou resalye ou, nou kontan ansanm avèk ou, nou kontan retwouve ou nan lè sa pou avansman wayòm nan. E nou di Bondye mèsi piske li pèmèt nou kapab e kontinye travay. Men sa ki te pi gwo pwoblèm nou, se te pwoblèm entènèt la. Men m kapab di w se yon pwoblèm ki rezoud, malgre dèt yo toujou la, men kanmenm, n ap avanse, e jan m di l, Bondye pa lòm, e m espere l ap mete sou ministè entèsesyon sou wout ministè la e kèk bayè, kèk moun ki kapab sipòte nou pou ke chak jou pou nou pa nan kesyon mande pou entènèt la e ke se yon bagay k ap fonksyonèl, kontinyèl pou la glwa de Dye. Wi, nou kontan salye tout administratè gwoup WhatsApp yo ki dakò kite ministè la pase sou panèl yo san difikilte. Nou dakò ou menm tou ki pataje ribrik la avèk lòt moun. Sa fè nou anpil plezi, sa fè nou byen e nou kontan piske ou pèmèt ke ministè entèsesyon rive kote l ye a. Fò m di w laverite, mwen sèl pa t ap kapab fè tout travay sa a. Ou enplike, ou kontribye pou ke n kapab rive la. Se pou Bondye nan gras li kapab richman beni ansanm avèk nou pou ede lèv la avanse. Nou di Bondye mèsi e an menm tan nou remèsye w pou sa. Frè e sè byeneme, donk syèl la pou li kapab montre ebyen kòman sa ap ye nan dènye jou a. Se pou rezon sa ki fè ke l sèvi avèk parabòl yo. Nou sonje Jezi bay plizyè parabòl, sitou nan chapit la kote nou ye la. E si w ale tou nan Lik chapit 15, li bay plizyè lòt parabòl. Donk alò li pale konsa pou l te kapab ilistre peyi wa ki nan syèl la. Donk nou konnen donk o sen de legliz se pa tout moun ki kretyen tout bon. Alò se yon dekantasyon Jezi te vle fè. E Jezi fè sa, se nan sousi pou ke mwen menm avè w pou n pa ta vrèman gen twòp pwoblèm. Malgre jodi a sa bay anpil pwoblèm o sen de legliz, paske nou tout pa menm plant. Sa a e pa mwen k ap envante li, se pa mwen k ap vin avè l, n ap onèt e n ap klè. Se pa tout moun ki nan legliz la ki kretyen. Se pa tout moun ou wè e ki gen Bib, ki gen chan lesperans, ki kretyen. Sa a, m panse ke pa gen kòmantè ladan ni. E sa k fè wè Jezi prezante parabòl move zèb yo. Alò Jezi rakonte yon lòt parabòl, sa vle di li te gentan rakonte kèk lòt parabòl avan, men li sa se yon lòt parabòl ankò. Li di peyi wa ki nan syèl la se tankou yon moun ki te simen bon grenn nan jaden l. Wè, sa vle di Jezi prezante peyi wa ki nan syèl la, se tankou yon jadinye, yon travayè, donk ki fè yon jaden, li pran di tan pou li òganize l, pou l travay tè a, jis pou l fouye tè a, jisteman pou l mete bon grenn, pou l plante bon plant nan jaden ni. Ebyen, pandan li plante bon grenn, e nan sousi pou l kapab jwenn yon bagay. Alò, an nou di yon moun ki plante mayi, donk li toujou atann ke l ap fè rekòt mayi. Yon moun ki plante diri, li toujou atann l ap fè rekòt diri, pitimi, tou sa, inyam, li plante, alò, patat, e kèlkeswa sa l ta plante a, li toujou atann ke l ap fè yon rekòt. Men de la etan, pandan ke mèt jaden an fin fè plantasyon an, li fè semans lan, donk li mete kèk travayè e avèk li jisteman pou ede l veye jaden an, pou pran swen l, paske fò m di w, si w ta fè yon jaden, ou fin plante jaden an, ou pa janm pase, ou pa janm pote sipèvizyon, alò m kapab di se yon lajan gaspiye, yon lajan pèdi. Kòman m esplike sa? Paske kèk moun de movèz fwa ap lage bèt nan jaden an, tankou m gen yon konfrè m, yon pitit mwen, yon frè, yon kolaboratè nan legliz la kote m ye. Li fè yon ti jaden jis pou l kapab pran swen tèt li ak madanm ni. Madanm ni an plèn senti, donk k ap gen pou akouche nan jou k ap vini la yo. Ebyen, ou konnen yon moun san fwa ni lwa lage 6 bèf nan jaden an, wè, yon fason pou detwi jaden an. Èske konfrè la te kapab dòmi nan jaden an? Men non, li oblije fò l ret lakay li, poutan li avèk nou nan lekòl, l ap travay. Men sepandan l al fè sipèvizyon nan jaden an, ebyen l jwenn sis bèf nan jaden sa a. Ou ka imajine, si l pa t janm pase ditou, kòman sa t ap ye? Men se menm jan jaden an li plante e ke gen kèk ouvriye, gen kèk travayè ki la pou kapab voye je nan jaden an, voye je pou gade kòman sa ye. Enben, yo di ke aprè li fin ale, li kite kèk ouvriye, kèk travayè pou kapab pran swen jaden an. Men pandan l fin ale, alò, m kapab di inatandiman oubyen pa esprè, aprè l fin ale, enben nou vin wè ke pandan mesye yo t ap dòmi, alò travayè yo, gen yon ènmi ki vini, li simen yon move zèb nan jaden mayi a, aprè sa l ale. Wè, li lage konfizyon an, aprè sa l al fè wout li. Donk, m pa konnen èske w ap konprann si m ta eksplwapore, m ta fè yon ti avanse, m ta di w ke la religion, donk, li vient du diable. M pa konnen èske w ap dakò avè m si m ta di sa. Èske nou pa ka konsidere l kòm move zèb la? Ann gade byen pou wè. Wè sa relijyon fè nou devni? Batis la pa byen ak advantis, Temwen Jewova pa byen ak Dedye, literyèn pa byen ak pa lafwa, sa vle di youn ap choute sou lòt, chak moun di se yo k ap sove. Ou pa gentan wè la gon pwoblèm? Hein, ou pa ka wè ke, e donk, piske de pastè pa ka antann, yo pa ka ini, ou pa gentan wè la gon pwoblèm? La gon move zèb ki nan jaden an. Fòk nou pridan, fòk nou veye, tande zanmi m. Donk, m pa konnen èske w ap ka konprann, kòm m te di se yon jis yon avanse. Alò, se yon parantèz, m ap jis fèmen l. Ban m rete nan pasaj la. Donk, ènmi an fin simen move zèb la, apre sa, li vire do l, l ale, ebyen, aktyèlman, legliz nan konfizyon. Donk, ou pa konn kisa pou kwè. Byeneme sa vini avèk kèk vèsè, li baze doktrin li. Lòt la vini ak kèk lòt vèsè, li baze doktrin li. De ce fait, donk, nou pa byen youn lòt. La gon pwoblèm nan legliz la. Se sa Jezi ta sanble ap esplike. Donk, tande byen. E konsa, alò, moun ki t ap veye jaden an, ki t ap travay nan jaden an, alò, al jwenn mèt jaden an. Yo di mèt jaden an, m pa konprann sa k pase la. La gon pwoblèm. Piske, asireman, se bon grenn ke w te simen nan plant ke nou twouve yo gen move plant ladan l. Èske e pa mayi sèlman w te plante? Mèt la di, men wi, se mayi sèlman. Men l di, a, bon, gen pwoblèm la, paske nou pa sèlman wè e mayi sèlman non nan jaden an. Nou wè move plant, wi, nan jaden an. Sa k rive menm? Ta sanble pandan n ap dòmi, ènmi an gèlè vini, vin simen move plant ki mete nou nan tout deriv sa yo. Kisa pou n fè menm? Si w pèmèt nou, ban n al rache move zèb yo. Si w pèmèt nou, an nou al netwaye jaden an. Donk, alò, m panse ke gen anpil moun, si te jwenn pèmisyon deja, gen moun nou t ap fèmen bouch deja. Nou t ap di entèl ou pa ka preche lapawòl. Nou t ap di entèl pe bouch ou. Men etandone se pa nou ki gen aksè sa a, se pa nou ki genyen posiblite sa a, jisteman pou nou jije, pou nou konnen ki moun ki ka sèvi Bondye ak ki moun ki pa ka sèvi Bondye. Nou pa gen dwa sa a. Donk, m pa vle pèsonn al rantre nan lojik sa a. Si w ale nan lojik sa a, alò, li kapab mal pou ou. Paske lè yo di Jezi, ebyen, pèmèt nou ale rache move zèb yo. Paske, piske se bon zèb ou te plante, alò, se bon plant ou te plante, move zèb la vini, se yon ènmi ki fè sa. Se sa Jezi di yo. Men Jezi di, men, yo di Jezi, men si se yon ènmi, ebyen, donk, li pa pèmisib pou plant amè la nan mitan plant dous la. Li pa pèmisib. An nou di, ou plante manyòk dous, an menm tan ou plante manyòk amè. Men sa ka rive ou manje manyòk amè a pou manyòk dous. Sa vin montre ke, donk, ta dwe genyen yon separasyon. Men, pa kont, separasyon pa mwen avè w k ap fè l. Se sa m ta vle w konprann. Paske Jezi klèman di nan Matye chapitre 7 vèsè 21, se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè, k ap eritye peyi kote Bondye wa. Se pa tout moun, donk, ki legliz la, m byen di ankò wi, k ap sove. E pa tout moun k ap konfese non de Jezi k ap sove. E pa tout moun ki gen Bib nan men, gen chan lesperans, ki se chèf, donk, k ap dirije nan legliz, k ap sove. Sa ke m vle nou konprann nan, se fè volonte Jezi, etan mèt legliz la. Toutfwa ke w fè volonte li, gen posiblite, wi, pou sove. Ebyen, pandan yo di Jezi, ebyen, pèmèt nou non ale rache move zèb yo e ki nan jaden an, paske se bon zèb sèlman, e alò bon plant ki dwe rete nan jaden an. Jezi pa reponn yo pou l di yo non, pa fè sa. Wè? E sa k fè jodi a, pa lonje dwèt ou sou pèsonn nan legliz la pou di entèl ou pa kapab. Pa fè sa. Ou konn tèt ou, ou pa konnen sila. Dakò? E si w ta wè sila nan yon eta, jis ede l priye, rele l akote, pale avè l, konseye li, pou l kapab pran le dwa chemen. Paske se pa ou menm ki gen aksè pou jije, pou konnen ki moun ki dwat, ki moun ki kwochi. Donk, alò, si Jezi te pèmèt ansyen yo te fè sa, donk jodi a, nou t ap met moun deyò nan legliz, pa bann e pa pakèt. Paske nou pral wè sa, donk nan lekòl yo, nou ka obsève sa, lè gen yon elèv ki gen yon move konpòteman nan lekòl la, yo mete l deyò. Dèfwa menm yo konn menm sal kanè elèv la pou l pa ka jwenn okenn lekòl, okenn lekòl pou l mache, pou l ale. Ebyen, m panse anpil pastè t ap pran rezolisyon sa a deja, jisteman pou te kapab ekskominye, alò mete deyò kèk move fidèl, ban m di l konsa, kèk move fidèl. Men Jezi di, non, pa fè sa. Se pa dwa n, jisteman pou nou al rache move zèb yo. Sa ki pi enpòtan, paske pandan n ap tante rache move zèb yo, konsa gen kèk pye ble, gen kèk pye mayi ka tou rache. M ap di w yon bagay, ou wè sè entèl ki nan legliz la, ou wè frè entèl ki nan legliz la, li gen anpil bon frè, anpil bòn sè ki anbwase l. M pa konn si w konprann sa m di la. D'une manière sociale, sila li vrèman bon a tou. Ya, li kapab gen kèk erè d'une manière spirituelle, li kapab pa kapab mache nan lojik evanjelik la, men d'une manière sociale, li trè sosyab. Donk, li patajab. Li pa gen pwoblèm avèk sosyete a. Donk, li alèz. Pandansetan, ou menm, ou wè l kòm move moun nan legliz la. E donk, selon ou menm, se fòk li ta kite legliz la. Men pandan w ap fè efò pou fè l kite legliz la, w a konnen ke gen moun k ap tou swiv li. M pa konn si n konprann sa m di la non. Ap gen lòt moun ki pral swiv li. Pou evite a tout deriv sa a, ou pa bezwen okipe w de madam entèl, de mesye entèl. Ou ka jis pale, ou ka jis konseye l, ou ka jis egzòte li. Men pa bourade li, pa mete li deyò. Pandan w fè sa, gen anpil lòt kretyen otantik ki ka tou kite asanble a. Yo ka pa chite nèt, yo ka chèche yon lòt asanble yo mache. Men ou konnen sa w fè a, li kapab dewoute, li ka deranje yo. E se pou rezon sa k fè Jezi te di non, pa rache move zèb yo. Pa rache yo. Ya, m gentan konnen se move zèb yo ye. M gentan konnen se ènmi an ki simen li nan jaden ble a, nan jaden diri a, nan jaden mayi a. Pa gen pwoblèm, ou mèt kite yo. M vin di yon bagay, byeneme frè e sè. Alò, Jezi gentan detèmine moun k ap sove ak sa k p ap sove yo. Ou menm ou pa bezwen lonje dwèt pou di entèl, jan m wè l la, l ap sove. Non, pa di sa. Dakò? Paske Jezi gentan konnen bon zèb ak avèk bon plant yo. Pandan, eben, Jezi di, kite yo grandi ansanm. Ou mèt kite yo grandi ansanm. E sa k fè Pòl gon kote l pale nan 1 Korent chapitre 3, li di fòk gen divizyon nan legliz la, yon fason pou kapab konnen moun ki kwè yo ak sa k pa kwè yo. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, si w ap bat pou jere divizyon, jere divizyon, ou p ap janm kapab paske fòk li egziste, fòk li la menm pou kapab detèmine moun ki dwat yo, moun k ap sèvi Bondye yo, avèk moun ki kenbe chan dispansè ak Bib. Ya, se konsa li ye. Enben, nan sans sa a, Jezi pa gen pwoblèm. Li di kite bòn plant yo grandi ak move zèb yo. Ou mèt kite yo grandi. Donk, lè rekòt la va rive, tande byen wi, lè dènye jou a va rive, lè jou jijman va rive. Lè w li nan Matye chapitre 25, byensi nan vèsè 31 a kontinye, nou pral wè ke li separe de gwoup moun yo, youn agoch, youn adwat. Sa k adwat yo se pèdan yo. Sa k agoch yo se pèdan yo, sa k adwat yo se sove yo. Nou sonje kòman Jezi te jis pale. Alò se jis pou montre nou, pou ke nou pa repouse moun. Non. E sa k fè m te poze kesyon sa, èske se yon bon plant nan jaden kay Senyè a? Alò, si se yon bon plant nan jaden kay Senyè a, ou pa gen bezwen gen pwoblèm avèk ivrè a, ou mèt jis grandi avè l. Sèlman konn kiyès ou ye. M konn ap pale a madanm mwen, nou konn fè kòmantè sa. Nou kapab nan menm lekòl la. Donk, pandan moman rekreyasyon, nou kapab sou lakou de lekòl, nou ka menm ap jwe ansanm. Men pa kont, kou gon bagay serye, pwofesè an klas, nou pa rantre nan menm sal de klas pou n al travay. Ou kapab nan klas kindègadenn, mwen menm nan klas NS 4, NS 3, NS 2, sa depan. Men piske nou pa gen menm pwofesè, nou p ap swiv menm pwogram, donk sa ka rive nou diferan. E sa k fè jodi a, m ankouraje ou menm k ap gade m, k ap tande m la, pou w sispann kopye sou moun. Piske madam entèl fè sa, ou ka fè l. Mesye entèl fè sa, ou ka fè l paske l legliz la tou. Non, nou pa nan menm klas, nou nan menm lekòl. Ou kwè w konprann sa m di la? Nou nan menm klas. Alò, dizon nou nan menm lekòl, men nou pa nan menm klas. Nou dwe diferan. Toutfwa w kapab fè diferans lan, ou mèt kontinye fè l. Paske gen bon plant, gen move plant. Ki plant ou ye menm? La, m pa konnen. E m pa gen aksè pou mwen detèmine. Fò m onèt avè w, kapab mwen menm k ap pale avè w la, m ka yon movèz plant. On ne sait jamais. Ou menm k ap gade m, k ap tande m la, ou ka yon movèz plant. M pa konnen. Men donk, mwen vle w yon bon plant, yon bòn plant kay Senyè a, paske l ap atann sa de ou. Mwen vle ke ou se yon plant ki, alò ki, m te ka di pwodiktiv. Paske zèb la, li pa, se pikan l ap bay, men mayi a bay epi. Wè, li bay donezon. Donk, tande byen wi, pou m konkli avè ou, e kite yo grandi ansanm, jouk lè rekòt la va rive. Lè sa a, m a di moun k ap ranmase rekòt la, rache move zèb la yo anvan. Sa vle di, avan, alò, mwason an, va gen yon netwayaj. Donk, alò, m pa vle pandan moman netwayaj la pou rache. M pa vle pandan moman netwayaj la, pandan y ap rache, y ap rache ivrè la, ebyen, w se yon pye ivrè pou yo rache w an menm tan. Men m ta renmen ke w se yon pye mayi. Paske pye mayi a gentan donnen deja. Alò, èske w konprann? E sa k fè li enpòtan pou pote fwi. Paske lè ke mwasonè a, moun ki pral fè mwason an, lè li rive tout kote li pa jwenn epi ladan l, li konsidere l kòm yon ivrè. M pa konnen, m pa konnen. Ou kapab yon pye mayi, men toutfwa w pa donnen, w ap pase nan foul mèt la. M pa konnen èske w ap konprann, mes frères et sœurs bien-aimés. W ap pase nan foul paske ou pa bay donn, men vle ke ou donnen. Dakò? Mwen vle w donnen e bay bòn donezon. Lè ke ou donnen, ou bay bòn donezon, lè sa ke, tande sa l pral di. Ebyen, lè fin rache move zèb yo avan, y ap mare yo pa pakèt, epi y al boule yo. Yo pral voye yo nan letan de fe de souf. Men, mayi yo menm, wè, konjonksyon kowòdinasyon, men mayi yo menm, y ap mete yo sou galata. Sa vle di, moun sa yo, pandan le son de la trompette, premye kout klewon an va bay, moun ki mouri nan Kris yo ap resisite premyèman, e answit, moun ki va vivan nan lè sa va rive, wè, yo pral gen pou yo transfòme. Se sa li di nan 1 Tesalonisyen chapitre 4, sòti nan vèsè 13 rive nan vèsè 17. Wè, yo pral gen pou yo transfòme an en kò gloriye, en kò enkoriptib, en kò anjelik. Wè, jisteman pou y al rankontre avèk Kris dan lezè. Kote yo pral rantre dan laglwa avèk Jezi. Ki gran jou, en, jou sa va ye. Men se va move jou pou ivrè yo. Paske jou sa, yo pral konnen doulè, yo pral konnen tranchman vant, yo pral konnen manje dan. Donk, byeneme frè e sè, ann fè tout sa ki depann de nou pou nou kapab yon bòn plant kay Bondye, pou nou kapab yon pye mayi kay Bondye. E donk, lè, alò, mwasonè a va rive, li va vrèman fin rache move zèb yo, e l va keyi nou, e konsa n va ale sou galata kay Senyè a. E lè sa a, nou va ansanm avèk li pou letan e letènite. Alò, nou prale lapriyè, e avèk ou menm ki ap gade m la, ou menm k ap tande m nan moman sa a, nou pral di Bondye mèsi, donk, pou premyè sòti nou d'une manière live pou ane 2026 la, e nou vle kontinye fè aktivite yo atravè entènèt pou ke m ka touche tout branch, tout kouch, tout moun kapab jwenn. Alò, dispoze kè w, an nou lapriyè. Dieu trois fois saint, Dieu tout-puissant, Dieu tout de grâce, Dieu de bonté, de miséricorde et de compassion. Oh, mwen jisteman kontan e remèsye w enfiniman paske w pèmèt nou gen posibilite jodi a pou nou kapab pase dèyè mikwo ministè entèsesyon, pou nou kapab pale avèk frè ak sè nou yo, pou nou kapab pale ak byeneme nou yo, e ke w mete akote nou, ke w ban nou misyon pou nou kapab pale. Mentnan nou remèsye w enfiniman paske w fè gras jodi a, an se mèkredi 28 janvye 2026, ou pèmèt ke nou gen posibilite pase dèyè mikwo ministè entèsesyon pou kapab pale avèk gran piblik la, atravè WhatsApp, atravè Facebook. Mèsi Senyè paske w fè gras. Mèsi Senyè paske w pèmèt nou gen posibilite monte jodi a. Mèsi anpil paske w pèmèt nou kapab redemare avèk aktivite sa a, avèk travay ministè entèsesyon an. Senyè Jezi, oh, nou remèsye w enfiniman e nou pwofite okazyon pou nou mande w padon pou sa nou fè, pou sa nou di ki pa t nan volonte w pandan tout jou yo. Mèsi anpil, Senyè, paske w pèmèt nou gen posibilite a. Ebyen, Senyè, n ap avanse pou nou kapab remèt ba ou oditwa la, ebyen, byeneme frè ak sè nou yo, alò ki ap koute nou, k ap gade nou, ebyen, petèt ki pral gade nou aprè, m pa konnen, kèlkeswa kote yo ye, kèlkeswa nan minit y ap koute nou la. Mande se pou gras ou beni yo, se pou gras ou kouvri yo. An pasan, nou pa bliye remèt ba ou sila yo ki bezwen touche, sila yo ki gen bezwen prezans ou, sila yo ki gen bezwen fòs ou, sila yo ki bezwen asistans ou, sila yo ki bezwen sipò bò kote ou. Ou menm ki se doktè pa ekselans, ou menm ki konn geri, menm jan jèn fi sa yè e te rele pou mande pou nou ede l pa lapriyè, piske eta sante l li vrèman degrade. Men nou pran angajman, nou pran desizyon pou n kapab leve l, pou n kapab remèt li ba ou. Seyè, m konnen w kapab, ou se doktè pa ekselans, se sa k fè, donk, n ap leve men nou anlè pou n kapab mande w asistans ou, sekou pou sila yo ki bezwen touche nan moman sa. E genyen, Senyè, si w pa aji pou yo, si w pa pale pou yo, kafe ap koule ak ma. Si w pa di anyen, Senyè, yo deja echwe. Si w pa pale, Senyè, e tout sa yo kòmanse, yo bloke, yo p ap kapab mache. Men ou menm ki se Bondye, ou menm ki se Senyè, ou menm ki pa gen on de varyasyon, ou menm lè w di wi, pèsonn pa ka di non, ou menm ki san rival, ou menm ki san zegal, m ap mande w dans le nom de Jésus, ou va aji, Père de gloire, ou va parler, Père céleste. E gen ladan yo ki pa ka tann ankò, gen ladan yo, Senyè, si w pa pale pou yo, kafe ap koule ak ma, Senyè, aji pou yo, ede yo. E sa yo, Senyè, e ki dyab ap pèsekite, ou va aji, ede, akonpaye yo. Sa yo maladi kenbe yo an esklavaj, kenbe yo an otaj, kenbe yo an prizon, ou va libere yo o non de Jezi. Sa gen pwoblèm nan fwaye, swa madanm, swa mari, swa pitit ap bay pwoblèm. Senyè, m konnen ou ka regle tout bagay, ou ka ranje tout bagay, Senyè, paske se Bondye ou se Senyè. Lè w pale, etènite anvayi. Lè w pale, se wi, amèn. Pa gen okenn pwisans ak otorite kapab kanpe devan w lè w fin pale. Men Senyè, e sila yo ki pa nan travay nan moman sa a? E sila yo k ap tann yon bebe nan men w nan moman sa a? E sila yo, Senyè, ki bezwen touche nan moman sa a? Se ou, wi, Senyè, kapab aji, se ou kapab pale, afen ke, Pè, nou va temwaye, afen ke, alelouya, nou va glorifye, nou va ba w glwa, dans le nom de Jésus. Men nou kontinye, Senyè, pou nou remèt ba ou sila yo ki pa rezide nan peyi kote ou ye. E Senyè, m konnen ou kapab fè sa, ou kapab regle sa, Senyè, paske se ou ki kapab. Ou se Bondye. O, m ap mande ou va aji. Sila yo ki Dèzetazini, sila yo ki Kanada, ki Lafrans, ki Chili, ki Meksik, e ki Gwadloup, ki Bahamas, ki Matinik, sila yo ki Repiblik Dominikèn, ki Brezil, sila yo, Senyè, ki Giyàn Fransèz, sa yo, kèlkeswa kote yo ye, ki Repiblik Dominikèn, ou konnen yo, ou va aji, ou va pale, Senyè. Sa yo ki pa rezide nan peyi kote yo ye, e m konnen, Senyè, ou kapab aji, m konnen, Senyè, ou kapab pale. Nou konte sou ou e nou sèten ou va fè tout bagay pou nou, o non de Jezi. Nou pwofite menm okazyon sa a pou nou kapab remèt peyi nou ba ou, Senyè. E donk, nou kapab di ki tòtire, peyi nou vrèman antòtye, Senyè. Si ou kapab mete nou deyò nan sa nou ye. An pasan, n ap remèt ba ou kounye a, ministè entèsesyon, Pran ministè la myé ke nou. Pran travay la myé ke nou, Senyè. Nou di mèsi deja pou sa w fè anndan ministè entèsesyon, pou sa w ap kontinye fè. E nou toujou an atant, n ap tann ou. E nou sèten, Senyè, ou p ap rete endiferan, ou p ap rete inapèsi, san ke w pa aji, san ke w pa pale. Dans le nom de Jésus. O wi, n ap remèt anba ou legliz, la ou kote nou ye, la ou kote n ap milite, Senyè. N ap remèt ba ou sèvant ou, sè Mislène Saint-Jules, eta sante li vrèman pa reponn. Men Seyè, m konnen ou se doktè, ou kapab geri, ou kapab ede. Ou konnen madam nan John Maxon nan. Men Senyè, m ap mande ou fè gras. Ou va fè l fè yon rezakouchman. E n ap remèt devan ou an, sè Alnicia Durosel, men ki an koma. Seyè, m ap mande ou va aji. Malgre l plis an aj, se volonte ou va fè sa ou vle. Poukwa pa lafanmi se Instriksyon non. Ou va pran swen gade nou, Senyè. Pran swen madanm, pran swen timoun yo, pran swen mwen sèvitè ou. E m ap mande ou va kontinye envesti nan mwen pou m kapab kontinye travay pou ou nèt ale, Senyè Dye. Se kri nou, Pè de glwa. Nou pa priye an kalite moun ki bon, moun ki diy, ki kapab. Nou priye avèk padon peche nou, pa non de Jezikri. À lui seul soit l'honneur, la gloire, la puissance, au siècle des siècles. Amen. Main levée, bras ouverts, grands et priants, nous t'élevons plus haut. Byeneme frè e sè, chè entènot des ondes, nou te kontan avèk ou nan lè sa. Kòm a labityèl, donk, atravè WhatsApp, nou toujou la pou ap pataje ribrik nou ansanm avèk ou chak jou. Men atravè Facebook, se te jis yon tès pou nou gade kòman bagay yo ye. Donk, m ap mande ou, ou menm ki fin gade live sa, ou kapab pataje l avèk yon zanmi, yon fason pou ke nou kapab avanse pi lwen. E donk, nou detèmine fwa sa pou nou avanse. Men, n ap toujou bezwen soutyen, sipò, tou sa, malgre nou pa fè sa d'une manière dirèk, men endirèk, vrèman, nou gen bezwen pou ministè a. Se bagay ou wè tout volonte yo la, men donk, Bondye konn tout bagay. E n ap toujou raple ou, e donk, 19 avril k ap vin la, se va grand manifestasyon, ebyen, nan legliz an Bon Bèje Kakas, kote nou gen plizyè legliz k ap avèk nou d'une manière prezansyèl, e n ap gen plizyè manm ministè entèsesyon k ap swiv nou atravè YouTube, atravè Facebook, ki pral tande nou atravè WhatsApp. E donk, se ap yon gwo jou, l ap fè ministè entèsesyon 6 lane de fonksyònman. Sa vle di anpil bagay. Alò, menm ki renmen mouvman sa, ki renmen aktivite sa, ki vle pote soutyen, ki vle pote sipò, ebyen, pa ezite fè sa, yon fason pou ke travay la kapab avanse. Ke Bondye beni nou, ke Bondye avèk nou. Bon kouraj, kenbe fèm. Ke Bondye beni nou. Éternel notre Dieu, nous nous tenons devant ta face, nous reconnaissons que tu es roi, assis.